Sa vle di la, pa gen anyen menm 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 ki dire m isi. M al travay sou 2 semèn, ti chèk lan annik antre. Bon m gen enpresyon menm avan ti chèk lan antre vin jwenn mwen, ti chèk lan gentan fini. Pou bil m konnen m genyen mezanmi, pou sa m konnen m gen pou m fè. M poko fè kòb la l fini. A vle di, li poko menm rive nan menm menm li gentan depatcha, li gentan depafini. Pa gen anyen k dire m isi. M fè yon relasyon la, relasyon an pa ka fè m 3 semèn. Relasyon an oblije dire m 2 semèn, menm jan avè chèk travay mwen, chak lè m resevwa l nan 2 semèn. E lè sa relasyon an ka dire. Nan ti pastan 2 semèn nan, pase moun nan gentan konnen m pral jwenn kòb. M touche nan jodi, m jwenn love jodi, demen kòb fini, relasyon kraze. Kounya pou m bati yon lòt pandan lòt 2 semèn ki pral vini an, gade menm bagay la ankò. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye.